Alò mezanmi, nou kòmanse wè kounye a kòman istwa te tente. Si nou wè jodi a Ewopeyen se yo menm ki grann pwisans, se paske te gon pwofesi pou yo te grann pwisans yon jou. Men, pa pou lontan. Oke? E pasaj ke m t ap pale yo, ke m te, pasaj yo te chape mwen, sa a se Eklezyas chapit 10, vèsè 6 a 7, epi sa a se Oze chapit 7 vèsè 8, epi sa a se Detewonòm 32 vèsè 21. Oke. E yon bagay ke mwen vle moutre nou avan nou tèmine sa n ap di la. Gen 12 tribi nan nasyon Izrayèl la. Oke. Pou kòmanse, nou jwenn tribi Riben, se aborijin Dostrali. E pou moun, m pa konnen si gen moun k ap gade videyo sa, si yo janm ale an Florid, men m konnen frè Temis, mwen menm avè l nou pase tout vi n an Florid. E genyen sa yo rele Seminole Indians, Endyen Seminole. Enben moun sa yo, Endyen sa yo ki atravè Florid la, tout soti nan tribi Riben, avè ou genyen dè milyon nan tribi Riben ki se sa yo rele aborijin Dostrali jodi a. Simeyon, Levi, de tribi sa yo, y ap viv sou menm il kòm frè, yo pa menm konn sa. Simeyon se Dominiken yo, Levi se Ayisyen yo, selon Jenèz 49 vèsè 5. Apre sa ou gen Jida. Jida se sanse li menm ki vin ap gouvène 12 tribi yo oubyen se li ki alatèt. Enben Jida se Ameriken nwa Etazini yo. E mouvman sa a vrèman, mouvman de verite sa a vrèman te kòmanse avèk yo. Selon Jenèz 49 vèsè 8, papa yo te di se yo menm ke tout lòt frè yo ap onore. Se pa tribi Jida an patikilye non, men piske Kris ap soti nan tribi Jida, donk sa vin rann ke tout lòt tribi yo se Jida ki onore akoz de Kris. Oke? Donk se papa l ki te plase l kòm premye. Apre sa ou gen Zabilon. Zabilon sa se Panameyen yo. Ou genyen Efrayim ki se Potoriken yo, ou gen Manase ki se Kiben yo. De tribi sa yo se pitit Jozèf. Oke? W ap jwenn ke e Ronald Sanders e se youn nan Ewopeyen ki te vin la nan Amerik la pou vin dekouvri, pou konnen vre èske moun sa yo se Izrayèl yo te ye. Ebyen, nan rechèch misye rive dekouvri ke se Izrayèl, paske Manase, ki se Endyen e Kiben yo idantifye yo kòm tribi Manase, epi yo fè Ronald Sanders konnen ke Efrayim se Potoriken yo ki abite lan yon il ki pa twò lwen avèk yo. Apre sa, yo gen tribi Neftali. Neftali se moun yo rele Hawaiian yo jodi a, moun ki nan American Samoan, moun ki nan Fiji Island, ou konprann, moun ki lan zòn Filipin yo, nwa sa yo, ou konprann, ki sanse abite lan geto, nan peyi sa yo, moun ki nan kote yo rele Pacific Islanders, ok, South Pacific. Ok, donk moun sa yo soti nan tribi Neftali. Ou gen tribi Gad. Gad se Endyen Amerik di Nò yo ki te abite an Kanada, Etazini, ok, yo menm se tribi Gad. Apre sa ou genyen Amerik di Sid. Ou genyen pa egzanp Venezuela yo, ou genyen Brezilyen yo, ou genyen moun Ekwatè yo, Sirinam. Zòn sa yo, se tribi Ase ki abite ladan yo. E bagay moun pa t konnen, Isaka se Meksiken yo jounen jodi a. Moun ki poko al an Meksik, lè w al an Meksik, nan zòn ki dezète yo, w ap plis jwenn se moun nwa ki abite la, Meksiken nwa. Ok? Apre sa, ou gen Benjamen, ki se Jamayiken yo avèk Trinidadyen yo, moun ki lan Wès Endyen an. Donk, lè w ale lan Amerik Latin yo, e moun po klè ou wè yo, se desandan, oubyen se melanjman ki te fèt avèk Ezaou, ansanm avèk moun Tayinos yo, moun endijèn yo, vrè Endyen natif natal yo ki te nwa, ok? Donk, se sa k fè w wè jounen jodi a. E sa k fè lan medya a tou, depi yo moutre w okenn peyi lan peyi Amerik Latin, yo moutre w moun sa yo, se toujou blan yo sèlman yo moutre w. Moun po klè yo sèlman yo moutre w, yo pa moutre w moun ki nwa yo. Ok? Tout sa fè pati nan siperyorite a. Ok, E lòt bagay m vle moutre nou. Dènye bagay se, youn nan bagay ke Hollywood abitye fè. Yo toujou fè de fim kote ke yo itilize karaktè biblik yo epi yo moutre yo kòm moun blan. Men se pa vre. Kisa yo fè? Te kwè Bib la yo, ki se istwa pa nou. Yo vòlè l epi yo tente l. Ok? Yo sanse fouye tèt yo nan tout istwa k ap jwe, se yo menm ki toujou jwe wòl yo. Poukisa? Paske yo vle pwograme lan sèvo w ke moun yo ki nan Bib la se blan yo ye. Se pa pou 100 rezon yo fè l. Donk lè yon Ayisyen di, a, koulè pa enpòtan, Jezi renmen tout moun, se konsa menm yo vle w panse. Se konsa yo vle w panse. E lè w ap gade fim sa a la ki rele God of Egypt. Gade kiyès yo pran pou jwe wòl Moyiz, gade kiyès yo pran pou jwe wòl Farawon, gade kiyès yo pran ki jwe wòl madan Farawon, epi men prens lan mezanmi. Sa vle di, si ke ou aksepte sa, mansonj sa kòm verite, ebyen, mansonj sa pral pase rive de pitit an pitit. Donk, se sa k fè jounen jodi a nou pa ka, youn lan nou pa ka imajine tèt nou nan Bib la vrèman. Men, kiyès yo pran pou jwe wòl sèvant? Men yo. Men yo. Men yo. Ok, donk se pa pou 100 rezon ki fè yo pwodui fim sa yo, ki fè yo fè de liv, epi yo mete imaj blan sa yo ladan l. Se yon mwayen pou pwograme nou. Gade, o, kiyès ki ka bliye imaj nonm sa a? Jezi sa a? Men, nou pa t menm konnen ke imaj nonm sa a nou wè jounen jodi a, se imaj misye, ki rele César Borgia, pitit Pap Alexandre, sizyèm pap de Ròm. Fè rechèch epi w ap dekouvri sa. Okontrè, gen yon liv ke yon chèchè ki rele Jean Plaidy ekri, ki rakonte w tout detay fanmi Borgia. Ok? Men se an anglè l ye, donk li ke ka difisil pou konprann. Men ni, fim sa a la, m pa konn, m kwè ke tout Ayisyen wè fim La Passion du Christ. Konbyen nou, konbyen lan nou ki kriye, ki te kriye lè n te wè fim sa a? Ay! Men ni, men moun yo pran pou jwe wòl Ejipsyen yo, mezanmi. Men Ejipsyen an, wi. Men Farawon, wi, souple. Yon Edon. Men Moyiz, wi, souple. Yon Edon. Eskize mwen, men prens lan, epi men Moyiz. Edon. E pa pou 100 rezon yo fè yo. E youn nan bagay nou wè yo fè, se blanchi imaj orijinal ki te la yo. Wè, tankou la imaj moun dèyè sa la, sa se Eli. Imaj sa, sa se Kris. Pou wè se black yo te ye. Men kisa yo fè la? Misye, sa se moun yo finanse pou blanchi imaj yo pou yo fè yo parèt nan koulè sa a nou wè yo ye jounen jodi a. Ok? Donk mezanmi, ann pa aksepte bagay yo jan ke yo ye a. Paske istwa, bagay istorik, konnen ke Ewopeyen te fabrike yo, yo repwodui yo. Ok, vrè istwa istorik la, yo p ap janm ba ou, yo p ap janm fè nou konnen ke sivilizasyon de gran anpi nwa ki t ap dirije, Nemwòd, ok, Lasiri, Babilòn, Lapès Medi, ok, de gran Babilòn, Timbuktu, gran, eskize mwen, gran anpi Timbuktu, gran anpi Etyopi, ok, yo p ap janm esplike w ke anpi sa yo se nwa yo te ye, ok. Donk, jounen jodi a, piske nou wè se yo menm k ap dirije mond lan, donk nou panse ke sivilizasyon te kòmanse avèk blan yo, se pa vre. Se tou dè, se avan yè la a, yo sanse kòmanse ap dirije vrèman. Ok? Donk, avan sa, se nan tou wòch yo te konn abite. Pou moun ki pa konnen, le pli souvan, yo toujou ap pale de sa yo rele cavemen. Cavemen se kiyès? Te kwè se de tèt yo ap pale. Cavemen se moun ki te konn abite anndan tou wòch. Sonje Ezaou pa t gen okenn pwomès tè. Se sou tèt mòn Seyir li te genyen. Se sa yo te ba li kòm lye dabitasyon li. Oke? Men, akoz de pwofesi Izarak te ba li, Izarak te di ke, ey, se avèk manchèt w ap posede tout byen w. Nan gè, w ap bon lan gè. Donk, se sa k fè jounen jodi a nou wè ke yo devlope tout zam biyolojik sa yo. Ou wè kòman ke yo bon nan bagay teknoloji, nan bagay syans. Poukisa? Paske Satan sèvi avèk moun sa yo menm pou egzekite tout sa ke l deside fè. Oke? Mwen swete Videyo sa yo, leson sa ke mwen fè la, mwen swete ke li kapab ouvè je nou, pou nou wè reyalite a, pou nou konprann enpòtans ki genyen pou nou li Bib la, e ki enpòtans ki genyen tou pou nou kenbe kòmandman Bondye yo, paske difèt, rezon ki fè w wè ke tout nasyon te fè yon tan ap dirije, rezon ki fè w wè blan yo ap dirije jodi a, se paske pèp Izrayèl la tonbe. E paske zansèt nou yo te dezobeyi kòmandman an, epi sa vin rann ke yo vin sèvi esklavaj. Ok? Donk jounen jodi a la, e si nou pran tan nou n ap pote enfòmasyon sa a ba ou, pran sa an konsiderasyon, fè analiz sou yo, fè refleksyon sou yo. Ok? Epi chanje vye mantalite esklavaj sa a nou genyen an, lavaj sèvo sa a ke nou te resevwa nan men kolon yo, nan men blan yo, li lè pou nou lave yo epi pou nou resevwa verite selon Bib la. Avèk sa, mwen di shalom.